Alò ke yon nouvèl ane pral debite kote Bèta, Chichi, medam sa yo, yo te lye amitye yo chak jou. Men yo vin arive boulvèse pa rapò a yonn ki gen pou l tonbe ansent. Men kiyès k ap dekouvri sekrè sa? Tonton, lè yon fi ansent, èske sa se yon bon bagay oubyen se yon move bagay? Oh, pitit fi m, sa se benediksyon Bondye menm wi. Mwen wè fi ansent. Pa di m w ansent non. Non, m pa ansent non. Èske se Lakwenn oubyen èske se Jorim? Kòman manman pral reyaji lè l aprann ke pitit fi l la ansent? Kay li. E gwòs m ta renmen l gwòs. M tande l gwòs pou l wè sa k ap pase la avè l. Di m kòman Lakwenn pral reyaji lè l tande Sara ki pa t janm nan ti gason arive ansent pou kè kal. Ou bezwen mennen l kote m pou rive pi lwen. Sa bèl. Sara, nan ki zòn w ap rive nan pi lwen an la? Men Sara. S'il le faut, papa, menm dezè Sahara m ap travèse pou li. Talè Sara, nan rèv ou ye pitanm. Mwen lakwenn wi. Sara, gen lò byen, mwen lakwenn wi. W ap travèse dezè Sahara. Men zen, men Sara. Pandansetan, Kèkal chanje idantite, li bay chak medam yo yon prenon. Kòman medam yo pral reyaji lè yo tout de ansent? Yo aprann se sèlman pou Kèkal. Èske Sara pral chwazi abandone pou li kapab bay Chichi chans li pou l viv ansanm avè mennaj li, paske yo se de bon zanmi? Konsa tou, èske Chichi pral chwazi abandone pou Sara kapab fè vi l? Papa m pa ka kanpe. Ou tande sa m di w la? Papa m wi. Ou konnen m renmen anpil la wi, pa ka kanpe lanmou m gen pou ti gason sa. Kisa? Papa w pa ka kanpe lanmou? Non. E sa k te rete? Done, konsa tou, yo tou de ka pran nan zen. Hey! Poko, moun sa yo, yo malonèt, an! Jan m wè Sara la, te byen avè Chichi la, yo ansent pou menm nèg, hey! Mesye, moun sa yo malonèt anpil. Che, fò bwè dlo, motè a chofe! Malonèt anpil, paske yo tou de chwazi pran nan menm zip. Pou nou ka konnen kijan bagay la pral fini, ann kontinye swiv feyton sa sou Tele Ultra, chèn 5.